So, li move tankou pwèl nan dèyè woz. Li blanch tankou pwèl woz. Hey guys, this is Ace and Rose. Nou nan kay sa. So, nou vin tcheke pou nou wè kès ki rete la, pou nou wè èske n kapab petèt move, nou anvi move. Ah, nou wè se manti m t ap bay. Bienvenue, Rose, Ace and Rose. Bienvenue nan kay Ace a Rose. Nou move, menm si nou wè sa l ap move. Menm si nou wè sa l ap move. M ap chaye. E pa vre timoun, Rose toujou, Rose toujou, Rose, wè m ap di Rose. Rose toujou sal. M di Rose toujou sal. Oh, men nou toujou sal. Wow. Ok guys, ban m di nou yon bagay. Wè la, kay la blanch. Sa vle di nou fè move la. So, li move tankou pwèl nan dèyè Rose. Li blanch tankou pwèl Rose. Ok, nou ba yon tour. Ok, ann ale. Nou ba yon pakou de kay la. First of all, Yeah. Lè w apèn vini, Ok. Ou jwenn pòt la. Oh, m bare kamera. Ok. Jwenn pòt la. Yeah. Ou antre. Lè w antre, ou vire adwat. Ok. Adwat. Sa se salon. Kote nou met sofa. Ok. Bagay, salon. Lè w rive la, sa se sal a manje. Ok, Rose. Sa se sal a manje. I see you. Ok. Apre sa, Ok. Nan sal a manje a, ou jwenn kwizin nou. Hey, mwen renmen kwizin. Kote anpil bon ti manje pral fè. E, y ap gou? Oh, Remy konn sa deja. M bezwen fè ti videyo pou mwen videyo, but Ok. Ok, sa se kwizin nou. Sa se kwizin nou. Lè nou rive la, sa se family room. He! Nou gentan gon pa moun nan fanmi an. Ki lòt Sa se family room nou. Sofa, televizyon. Lè nou holiday yon bagay, nou just game, nou jwe game and stuff. Ok. Kat. Nou toujou ap bat li nan jwèt kat la. Non m di nou toujou ap bat nan jwèt kat la. Nan, nan. Apre sa, sa se just laundry room. Nou laundry room, machin laundry room pou vini. Sa se yon twalèt. Non, sa se anba mach la. Sa se anba mach la, sa se yon twalèt. Ki pa anba. Sa yon half twalèt. Yeah. Se pou moun pipi. Apre sa, sa, isi an, se, jan m te di w lan, men garaj la, so nou fè, e blag m ta fè guys, men pa machin nou, nou fè mete e bagay sa la, se move n ap move. Nou mete yo lan la. So. Bon, mwen monte upstairs avè w, ok? Ok. Nou pral anlè a. Ok, nou pral wè anba Rose, guys. Ou pa wè kòm, gade tab la byen Rose. M ap fè yo gade anlè. Pou nou pa wè anba madanm mwen, mesye. So, n ap kite master bedroom nan an dènye. Ok. Ok? I'm just following you. M just ap swiv, m pa konnen. Pou nou fè. Kote lanmou kache, se la m prale. Ou vire a goch. Sa se yon lòt chanm, pa gen limyè, men nan sa. Yes. Sa se yon chanm. Hey, ok. Sa se yon closet kote nou ka mete rido. Pou mete kilòt li, guys. Sèvyèt, non. Blag m ap fè. Sa se yon lòt twalèt ankò. Ok. Alright. Alright. Ok. I see you, Rose. Wow, Rose. Apre sa, nou rive la, sa se yon lòt chanm ankò. Bow! Hey! Manman. Sa mwen renmen kay la, klozèt yo gwo. An montre nou klozèt. Ok. Ou poze. Sa se yon klozèt. Si moun bezwen ti chanm kay yo, nou ka dòmi. Rose pale twòp, guys. Sa se yon klozèt. Wè, la ou ka wè deyò a. Ou deja ka wè deyò a. Ou pa wè byen, vre. Oh, God. Nah, never mind. Deyò a fè nwa. So, men anba a, entrance lan. Ok. Ok. Sa pa ofis nou, byen nou konnen sa fè. Se yon chanm. Ofis limenna. Ofis mwen, mwen fè bill pou mwen, guys, ok? Sa se safe nan kay la. Menm safe la monte kote li ye, bon, y ap wè tout sa gen la. Blag m ap fè, guys, blag m ap fè. Nou pa vòlè. So, sa se master. Wow! Nou tèlman black, nou pran l tout nwa. Sa se chanm Ace Rose, kote anpil maji pral. Anpil kisa? Anpil maji pral fèt. Ou ki maji, wi? M pa konnen, papa. Sa se klozèt Ace. Men kòman ou cho, ou cho anpil. N ap pale de maji. Nou konn ki maji n ap di. Hey, klozèt sa gwo, men w ap ta di se yon lòt chanm, wi. Mwen mete tout rad mwen yo, tout sandal mwen yo. Ace pa nan li, mwen bay Ace andeyò a. Yo al wè. Pati m plis renmen nan kay la. Nou prè? Sa se pa. Se bonek nan tèt Rose la. I'm kidding, guys. Twalèt la. Sa se bathroom nan. Sa se bathroom, guys. Sa se senk. Kisa m ap pran? Senk pa m. Bò dwat se pou mwen, bò goch se pou ou. Sa vle di sa se pou ou, epi sa se pou mwen. I don't know. Sa se senk pa m. Sa se tub. Kote mwen avèk Ace pou n fè ti womans nou. Ok. Sa se shower. I see you. Kote pou nou benyen. I see you. Sa se kote nou fè number two nou. Mwen menm manje an paske yon se Sa se la lè m fin manje la, lè m vini. Sa se shower. Yeah. Yeah, guys, so nou wè pi fò kay la, guys, li pa anpil, nou pa fè videyo a twò long. So sa se dèyè a, nou gen dwa pa konnen demen maten si nou fè yon lòt videyo, nou kapab monte oubyen nan menm videyo a menm. So jan l te di an, sa se mach la. Sa se yon lòt chanm. So li pa anpil, li jis 4 chanm. So koulye a la, nou prale deyò a pou ka montre ou deyò a kijan l ye. So gen lòt ti travay ke nou bezwen fè pa deyò a, sitou pou limyè a, nou bezwen ranje limyè a. Ok, sa se galeri a, mwen renmen sa pou Eden paske li yon ti jan pwoteje. Apre sa, ok, m pa vle fè bri guys, m poko konn kijan katye sa fonksyone. Wè kòman tout moun ap dòmi, li yon ti jan fè nwa tou. Konprann? So, sa se, e, m ap stay la avè l konsa guys, pou nou kapab wè. E koz mwen fenk move, m pral nan mitan lari a pou m ka filme kay la an jeneral avèk Rose. So sa se kay la guys. Ladan n te la, la n sot fè tour la. So nou fenk move. Nou kapab move ankò wi, men pou koulye a nou move la. Nou gen yon lòt plan so nou poko konnen. Alright guys, so nou move. Se te Haitian Rose, nou pa pataje ansanm avèk ou tout sa nou fè, e paske ou fèt, ou nan fanmi an, ou fè pati de fanmi an. Pa bliye m te di w se sa, se garaj la ankò. Alright, so. Sa se Rose, moun ki pa konn Rose. Ki moun ki pa konn tèt cho sa? Oh God. Ok guys, so, kounye a la, se te Ace avèk Rose ankò. E gon dènye bagay nou bliye montre w, nou pa t byen montre w li. Se misye k ap fè dega atè a. Deden! Aiden! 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 Say bye! Ok, look at me, look at them. Say bye! Then, Aiden! Look! Say bye! Ok. Depi l ap gade bagay sa a wè la, li pa care de okenn moun. Alright guys, so, se te Ace and Rose, nou renmen w. W ap di bye Rose? Bye guys, nou renmen w. Si w poko abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa. Kounye a lè w fin gade videyo a, renmen videyo a, pataje avèk zanmi w, lènmi w, moun ou pa t janm pale avè w. Chen, chat, kouzin. Pataje avèk yo, bay videyo a yon like, nou renmen w. Bye.